twa zanmi m. Koute, koute. Ou di m, nan twa zanmi w yo, e Makati k pi zanmi w. Chita, cheri, chita. Cheri, ann al nan chanm. Nan chanm? M pa pral nan chanm non, m ale lakay mwen. Oh, poukisa, cheri? M ale, m ale. Hein? Cheri, w ap fè l konsa vre? Nan, wè, m ale. M ap pran lari la, m pral chèche Elvi. M pral chèche Elvi. Hey, Jezi, pandan m ap mache a, fè m jwenn avè l non, se. Jan m konnen m pral byen pase la, men. M ka pa vi poutèt apèl la yo fè sa. Lè m pick up call la, te rele m nan. Oh, alo? Wi, alo? Se kiyès silvouplè? La cabrona. Ah non, m te rele sou nimewo sa poutèt m te make nimewo a mal, sa pa deranje w? Ah non, non, non. Ok, ok. Gade, cheri, sa m ap di w. Non, sa pa deranje m. Ebyen, pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm non, cheri. M kapab toujou rele w sou nimewo sa pou nou pale? Wi, ou ka toujou rele m, bebe. Ok. Bye. Manzè di m kontinye rele si Bikini nan fason sa. Fò l ka pran plas Bikini a kanmenm. Paske si se li k fè sa, fò l ka pran plas Bikini a. Ah ok ok wi wi kay sa se pou mwen li ye wi. Pou mwen li ye. Enhen. E vre? Eske ou devan kay la la kounya? E pa gen pwoblèm, m ap rive sou ou kounya. Ok m ap rive sou ou. M prale sou moto pou m ka vini pi rapid. Alright. Mwen se m pral fè yon lòt ti kòb la ankò Bondye papa. Kòb politik, lajan kay, eey tèt chaje. Bonswa medam. Bonswa. Nou anfòm? Wi nou anfòm wi. Ok. Se nou ki te rele m lan? Wi. Ok. Wi, kay la se pou ou. Bon, nou wè sa wi, nou wè pou nou men nou panse ou te ka anfèmen nou. Kisa nou di m la? M pa tande sa w di m nan non. M di w, nou wè kay la make a vann se vre men nou jis rele w. Mesye gade de kote m pran. Sa vle di pou m ap regle dosye mwen, ou wè l ekri pou vann pa vre? Ou rele m, kounye a lè m vin la, ou di m konsa, ou rele m pou wè si m te ka lwe li. Dèyè gason nou, dèyè gason nou vin la medam. Non, nou pa, nou gen lajan wi. Gade eta sa, e medam gade, gade. Sa se bagay ki konsène nou. Deplase devan lakay mwen rapid. Gade eta, gade bòt, gade ti bòt, gade ti piti a menm, gade bòt li. Medam tanpri silvouplè, deplase devan. Mezanmi. Gade m wè la. Mache sou machin nan, m te epi pase sou. Demwazèl. Cheri. Manman. Bonswa. Kòman ou ye? M anfòm wi. Mezanmi ou konnen, eskize m wi pou sa, poutèt m kanpe w nan wout la. Ou konnen m pa viv bò isi a, m se yon etranje. Men, depi lè m vini an, m pa jwenn yon ti zanmi menm pou m pale, epi ou konnen, m oblije kanpe w nan wout ou pou m ka fè yon ti pale. Men bon m di w, m fèk rekonèt ou, poukisa w ap mande m se kounya la pou m fè zanmi ansanm avè w? Non, se pa tankou kòm yon zanmi non, pou nou fè yon ti pale epi m santi m nwi, paske m gen yon frè m men kay frè m nan mwen ye. M pa pran pye pawòl non, m di ti ou wè mwen menm, m se yon fanm ki e brase m ap brase. Si w rele m pou fè yon ti pale, si w ap pale rapid, w ap pale rapid pou m ka ale poutèt e brase m ap brase, m pa ka kanpe ap pèdi tan ansanm avè w. So. Bon cheri, ebyen ban m di w, ou ka ban m nimewo telefòn ou epi pou nou ka pale nan telefòn. Wi, pa gen pwoblèm non. Eskize wi, non pa m se Eldi. Non pa m se Eldi. Dakò. Ebyen ok cheri. N ap sige pale? Ebyen ok. M ap tann apèl ou wi. Yes. Mezanmi non. Gade kote Bondye voye youn pou mwen. Oh Jezi papa, m pral pale ansanm avè l la pou m wè si ma fè ti zanmi. Regina! Regina! Mwen ka lwen wi depi maten an. M pa lwen. Ou la byen grangou la. Non m pa grangou, m manje, oh m manje kote m soti. Ok, m konn, men sa m te di w maten an, sorry. Se pou mwen, e m te di fòk mwen avè w kanmenm. Menm? Wi. Enben ok, m pa prèt pale avè w non, m ka ba w nimewo m. N a pale. Oh, fasil, l ap pi bon mwen. Enben ok, n ap pale. Ka kominike. Ba w nimewo m. Ekri sou telefòn mwen. 829. 829. 849. 849. 950. 950. 60. 60. 30. 30. Enben ok, m fini wi, m pral okipe. Kouman w vle m ap rele w wi, Bikina? M pa gen pwoblèm avè w, m ap vini. Pa gen pwoblèm. Ok. Ou bay fanm nan banm nimewo telefòn li, li bon sou li. Alò ki bon di way bagay, may pete w. Pral tande sa l pral di m nan telefòn nan, poutèt e di way ki te ban mwen l kòm zanmi. E l te di m e li k pi bon zanmi l. M konnen nan lavi sa pa gen bon zanmi ankò. Pral tande sa l ap di m aprè. Manzè ap vin pale m bagay sa yo. Pou ti mawozo, pou ti mawozo ki te rele m vre mesye. Oh oh, m pral tou rele misye, m tou lage sa nan men l. Fò m fè lajan a manzè wi. E m sanble m wè manzè, sa m ap fè yon ti kòb ansanm avèk manzè wi. M pa bege tou. M pral rive lakay la la, m chita la, m pral tou rele misye la. M fè konba sa. Sa ap tou. Yo di m nan zòn sa misye rete, sa se premye a. Wè kay sa menm wi. Oh! E la w rete kounya papa? E mande nan mande wi baz. Sa k ap bay la Patisa? Mwen pa gen pwoblèm non. Sa bon mesye, nou ka jis pran alè, nou pa la, nou ka jis konn non epi nou ka kontinye pale. Sa pa lache anpil non. Sa w jere menm? M konnen nèg la baz. M pase kote w la, ou konnen bagay yo pa trè bon nan men m pase la pou mwen sa k tonbe nan bagay yo. A monchè m pap ba w manti baz. M konnen m gen sa pou anpil anpil mwen avè w nou zanmi vre lontan nou gen lontan depi n ap fonksyone ansanm men m gen sa pou w se prèske pa gen zanmi kounya menm ou konprann. Oh! Konsa menm baz? M pa gen zanmi kounya menm. Depi kilè bagay yo chanje konsa menm? A monchè men m konnen m jis viv pou kò m m pa gen zanmi m pa nan bagay sa yo ankò menm. Bon, si w pa vle zanmi baz, ti bagay la w konnen an bon pa m nan, bon pa ti pa m nan. Non men pa bliye, de ki bagay w ap pale? De kòb la men. A monchè men, bon bon m di w pawòl. Se yon lajan Jan Geto te pou mwen pou m te bay pèp la wi. Ou te bay pèp la? Pero sa mwen ye, mwen pèp la m ye tou wi men. Kijan w di konsa yo te bay pèp la? Oh oh, pa fè m bagay sa men. M pa t gen konprann ou men, se pa fòt mwen men bon, fò m di w sa. Byen, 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 bon, ti rès monnen ki rete a menn, fò m di w sa se plezi m ap pran la, wè bèl kay mwen menn, ou konprann? E sa m fè ansanm avèk ti rès kòb la, E vre sa w di a menn, e vre sa w di a, pa gen bon zanmi menn. A, men Pa gen bon zanmi menn. A, men gade non menn, ou konnen m gon moun k ap vin kote m la, ou p ap ka kanpe la anpil non, ou mèt deplase. Non, pa gen pwoblèm non, si e konsa w fè l baz, pa gen pwoblèm. M konn sa m pral fè, m.